Coucou guys, nan videyo jodi an m pral montre w kòman w kapab pran swen penso akrilik ou yo pou yo kapab dire w pi lontan. Alò si ou deja nan onglerie ou pa ta renmen ap achte penso chak semèn, chak mwa, menm jan m te konn fè l la, jodi an m pral aprann ou kòman pou pran swen penso yo. Paske penso an pa sèlman de pwal ki nan yon metal oubyen nan yon bout bwa, men li bezwen anpil antretyen pou w kapab gade l fre, pou l kapab fè dèzane menm. Donk jodi a la nou pral aprann anpil bagay, m espere ke w ap pataje videyo a avèk yon lòt zanmi, ou p ap gade l pou kont ou. Kontinye gade, peace! Byenvini ankò sou Dava Beauty, m espere vrèman ke se videyo sa ki pral fè w abòne si toutfwa ou potko fè l. Donk jan m te gentan di nou nan kòmansman videyo a, nou pral aprann anpil bagay sou penso nou yo, men premye bagay m ap montre nou fè, se kòman pou nou kistomize penso yo. Pou moun ki nan kou konfeksyon perik, yo konnen trè byen kisa mo kistomize a vle di. Tankou lè w fèk gen yon perik, ou ta vle l parèt pi natirèl, pou l sanble avèk cheve w, gen bagay pou fè ladan l pou w kapab fè l parèt natirèl. Donk se sa m pral fè pou penso m nan. Lè penso a fèk vini, ou p ap sèlman pran l pou w antre l nan dlo monomè, men premye bagay w ap fè an, se aksyon sa nou wè ke n ap gade nan videyo an. Paske lè penso a fèk vini, li gen anpil ti bagay blanch ladan l, gen moun ki rele yo rezin oubyen kòl. Nou wè sa m ap fè a la, se pou m kapab retire tout kòl oubyen rezin ki te deja nan penso a. Donk, se byen malere ke kamera m pa ase pwisan pou nou wè lè ti pay yo ap vole, men l gen anpil bagay blanch ladan l ke m ap retire pou penso m nan kapab pi leje lè m ap fè aplikasyon. Menm aksyon sa m ap fè an, guys, mwen pa fè l avèk britalite, koz pwal penso yo vrèman frajil, sa ka rive mwen vin abime pwal penso a. Donk nou bezwen fè sa avèk anpil swen. Si n ap fè l nan yon bò, fè l nan yon sèl bò, pa vire lòt bò a, konsa pou penso w la kapab rete entak. Se sa k fè pati videyo sa mwen pa fè l ale rapid pou nou kapab pi byen wè a ki vitès mwen te kistomize penso pa m lan. Pandan m ap kontinye fè sa, m ap pwofite de tan sa pou mwen fè nou konnen ke penso yo fabrike de 3 fason, oubyen m kapab di pwal yo. Donk, premye an se penso nou kapab wè ki make 100% Kolinsky. Penso sa yo menm, yo fèt avèk pwal bèt. Donk, m ap mete bèt la nan ekran pou nou kapab wè. Bèt sa li menm, li sòti nan forè. E pwal bèt sa gen kapasite pou l byen absòbe likid. Se sa k fè yo itilize l pou yo kapab fè penso akrilik ansanm avèk li. Dezyèm nan, gen penso ki purman sentetik, sa vle di yo pa fè yo avèk pwal bèt, men yo itilize de materyèl sentetik tankou nilon pou yo kapab fabrike penso sa yo. E twazyèm kategori penso a, se penso kote yo itilize yon pati nilon, sa vle di sentetik la, avèk yon pati nan pwal bèt mwen te montre nou an pou yo kapab fabrike yo. Aprè m fin retire tout rezin oubyen kòl ki te nan penso a, mwen pran monomè, mwen vide sou li pou m kapab byen tranpe l. Aprè sa, mwen pral retire tout bulle d'air ki nan penso m nan. Aksyon sa tou, mes chéries, pa fè l twò brisk paske n ap bezwen penso a pou 10 vwa 20 an ankò. Donk, e bulle d'air lan, kòman m kapab eksplike sa? Se menm jan lè n ap bwè gazez, nou konn wè ti boul k ap fòme nan ji n ap bwè a. Donk, se li menm ke m ap retire anndan penso m nan pou penso m nan ka konplètman imèje nan likid monomè la. Aprè sa, w ap bezwen siye penso a nan tou lè de kote yo pou kapab mete l nan plas li. Pa mete l nan plas li avèk tout likid la anndan l. Byen siye l, aprè sa pou mete l nan plas li. Kounye a, mes amours, m pral montre nou kòman pou nou netwaye penso yo. Nou sonje m te di nou nan videyo m t ap fè pou poud neyon an, m ap ban nou story penso m nan, kòman ke li fè vin eta sa. Donk, penso n ap gade m ap manyen kounye a, se yon penso ki gen yon poud akrilik ladan l, m pa menm sonje depi ki lè. Sa menm ki gen poud neyon an, guys, se premye penso ke m te genyen lè m te nan onglerie. Mwen t ap fè rapid pou m fin fè yon devwa, byen ke m te gen cleaner brush, mwen vin bliye mete penso a tranpe. Donk, akrilik la vin dursi ladan l. Donk, kisa mwen menm mwen fè? Mwen pran yon sizo. Mwen pran yon sizo, m koupe kote. akrilik la kole ladann nan. Donk penso tou gate paske lè m al eseye travay avè l li te vin pa kapab. Kounye a m tou di m ap kite l la pou lè m ap fè lòt aplikasyon yo, men li pa ka itilize pou akrilik ankò. Nou imajine nou? Donk se sizo m te konn mete nan penso yo paske m pa t konn kòman pou m te netwaye yo. E cleaner brush la, li te gentan tèlman di avèk akrilik la, cleaner yo pa t ka fè anyen pou li. Donk m te oblije koupe l, apre sa se yon lòt m te oblije al achte. Jan moun yo konn di sou stati yo a, yon moun ki griyen dan sou penso m nan, m ap bloke w. Guys, li trè fasil pou nou netwaye penso akrilik nou yo. Sa n ap gade nan men m nan rele brush cleaner, se li menm pou w itilize pou w netwaye penso w yo. Byen ke mwen menm mwen pa itilize l souvan, m pral di nou poukisa. Men, si ou fin fè akrilik, ou twouve gen twòp poud ki rete nan penso a, w ap sèlman pran e nan cleaner a, w ap mete penso a tranpe pou 2 ou 3 minit konsa, apre sa l ap trè fasil pou retire tout poud ki te deja nan penso a pou kapab mete l nan plas li. Men si toutfwa, poud la gentan dursi jan n ap gade a la nan penso sa, nou wè jan l trè di, m pa konn depi kilè l nan penso a paske m te deside m pa itilize penso sa yo ankò. M ap montre nou trè fasil kòman ke nou kapab retire poud lan ladann san ke nou pa pran sizo menm jan avèk mwen. W ap sèlman bezwen yon ti acetone ki 100% pur, epi ou pral mete penso a tranpe pou 5 minit. Nou wè jan dlo a kòmanse sal, apèn mwen depoze l nan acetone nan, dlo acetone nan gentan sal paske li kòmanse dekrase. Aprè l fin pase 5 minit ap tranpe, w ap pran yon batonè pou kòmanse retire poud nan penso w la. Men sa ka rive, tankou pa m nan ki gen lontan avèk poud la ladann, poud yo te yon ti jan difisil pou yo sòti, mwen te kòmanse retire yo jan n ap gade an la. Ok, m te kòmanse retire poud la, men genyen ki te yon ti jan pi kole toujou, m pral mete l tranpe ankò pou 5 minit. Men jan m di nou an mes chéries, se nan ka ekstrèm nan pou nou itilize acetone. Pa pran abitid netwaye penso nou yo avèk acetone paske acetone nan ap abime pwal penso yo. Li trè trè pa bon pou n ap itilize acetone tout tan pou n ap netwaye penso a. Se nan ka ekstrèm, se sa k fè li t ap bon pou nou toujou sonje tranpe penso nou yo oubyen netwaye yo avan ke nou mete yo nan plas yo. La mwen t ap montre nou ke pa gen pyès poud ki kole nan penso a ankò, men nou kapab wè jan acetone nan deseche pwal yo. Pou sa, m ap pase l nan likid monomè yon fason pou m kapab rejwenn pwal penso m yo ankò. Mwen pase l pandan yon bon ti tan, apre sa m pral seche l pou m kapab mete l nan plas li. Nou wè guys, jan li vin soup. Kounye a si m vle m kap toujou itilize l pou m travay avèk li. Men kòm mwen gen lòt penso, m panse ke l ap toujou rete la. Men konsa m ka montre nou yon jou nan videyo a, menm penso sa k t ap pase mizè ki te gen poud ki kole ladan nan, m ka montre nou ke m travay avèk li byen fasil. Se te yon penso Kolinsky nimewo 8. Pandan ke m ap montre nou kòman pou nou pran swen penso akrilik nou yo, m ap pwofite montre nou tou kòman pou nou netwaye penso design yo e disipline pwal yo. Pou mwen menm, chak lè mwen fin travay avèk penso design yo, mwen itilize alkòl pou m kapab retire vèni jèl la ki chita nan yo a. Penso design sa pa t gen vèni jèl ladan l paske m toujou netwaye yo aprè m fin travay avèk yo, men m ap itilize l pou m kapab fè demonstrasyon an. Aprè m fin flite alkòl sou li, m ap itilize lwil kitikil sa yo ke manadjè Dava fè m kado, ke m renmen anpil anpil, yo vrèman santi bon. Se yo menm m ap itilize pou m kapab mete nan penso yo, men ou menm ou kapab itilize nenpòt lwil kitikil pou kenbe penso yo pwòp, pou kenbe yo soup, pou yo pa rèd nan pwochèn aplikasyon an. Donk mwen retire eksè lwil la, aprè sa m pral ranje penso a nan plas li, konsa lè m bezwen l m ap jwenn li tou prè pou aplikasyon. Aprè sa, penso sa yo menm mwen te gen yo avan mwen genyen penso m sot montre nou yo, men depi m fin gen lòt penso yo m pa itilize yo ankò. Se sa k fè nou kapab wè pwal yo vin gaye, m pa pran swen yo ditou. Jodi a m pral montre nou kòman ke nou kapab fè pwal yo retounen nan plas yo. Pou pwal yo vin menm jan yo te ye an, pou l sanble avèk penso lavand nou wè nan men m lan. Si penso a te gen vèni jèl, mwen t ap fin retire l avèk alkòl. Kòm li pa genyen, m ap just pran dlo cho oubyen dlo ki tyèd. M ap plonje penso m nan ladan l epi n ap wè pwal yo vin menm jan yo te ye avan. Donk n ap wè pwal yo refème sou yo menm. Ok. Fè yon ti tranpe l pou kèk segond, pa pou anpil tan. Aprè sa, m ap retire l. Nou kapab wè pwal yo vin vrèman disipline. Kounye a, m ap itilize menm lwil kitikil lan pou m kapab byen pran swen penso m nan, aprè sa m pral ranje l nan plas li e l ap rete konsa jan n wè l lan. Pou m fini, m ap prezante nou nouvo penso ke Dava genyen pou vann e m pral itilize nan yo tou pou nou kapab wè. E ou menm ki ta renmen genyen yon bon penso pou kòmanse, ou ka itilize nan penso sa yo pou kòmanse fè akrilik. Men an tout senserite, penso nou wè m t ap montre nou nan kòmansman videyo a ke m t ap kistomize a, ki se yon penso Vanessa, li pi de bòn kalite ke penso sa yo. Donk m pa konn si nou konprann. Penso m t ap montre nou ke m genyen, mwen t ap kistomize a, li de pli bòn kalite ke penso m ap montre nou yo la. Men ou menm, si ou se yon debitan, ou pa gen kòb pou achte nan sa m te montre nou avan, nou kapab achte nan sa yo. Nan kat sa yo, sa nou wè ki pi nwa la, se sa ke m pran pou m itilize an plis de penso Vanessa ke m te genyen an. Donk mwen te apèn fin tranpe l nan monomè, se sa k fè nou kapab wè l parèt konsa. Kounye a mwen mete tou lè 2 penso sa yo ansanm pou nou kapab wè diferans lan. Sa nou wè sou bò goch lan, se penso Vanessa ke mwen t ap montre nou kòman pou n kistomize an. Lòt lan se nouvo penso ke mwen genyen pou vann yo. E nou kapab wè pa Vanessa pi toufu ke lòt lan, se sa k fè mwen menm mwen prefere l. Men lè mwen itilize l, se avèk nou m ap itilize l pou nou kapab wè travay li ban m nan. M ap kite nou la mes chéris d'amour, mwen te vrèman kontan pote videyo sa pou nou. N ap retwouve nou trè trè pwochènman nan yon lòt videyo. Si w gen materyèl onglerie ou ta renmen achte, pa bliye w ap jwenn yo nan men m, ekri m sèlman sou nimewo ki afiche an ki se 31 73 86 54. Bye guys, à la prochaine! Bye.